Alfa, ou poko rive pou al tire Chantal toujou? M rive wi madam, e tire m pral tire l la wi. Zam mwen gentan brake sou li la deja. Se pandan m pral peze gachèt la epi w tou rele m. Kòm ou rele m, ou mèt tou ret sou liy lan pou w ka tande bri bal la. Enben oke, pou pi piti, ba l 6 bal nan tèt pou n ka si ke l mouri. Ale non, tire non pou m tande. Humm, Chantal mouri. La, Chantal pa ka pa mouri vre. Alo? Alo? Alfa? Alfa? O, epa Alfa voye m ale? Ta sanble se kadav la l pral jete k fè l voye m ale a. Talè m a retounen l apèl la. Bon, m resi fin a ras moun sa yo. M vann Ricky, m touye Eric, men m fè tire Chantal. M tou fin a ras moun sa yo on fwa. Hello guys kòman nou ye la nap gade nou wè Alpha parèt èske nap swiv aksyon an la nou wè li brake nan tèt Chantal ok daprè nou menm èske bri bal nou te tande a èske se te Alpha vre ki te tire Chantal daprè mwen m pa kwè bri bal sa yo m te tande a se te Chantal Alpha te tire. Daprè jan map swiv aksyon an mwen menm, mwen byen kwè se te yon lòt nèg swa polisye oubyen Ricky ki te ateri sou Alpha. An menm tan genlè se Alpha ki mouri. M pa kwè se te Chantal ki mouri. Daprè nou menm jan nap konstatel lan, èske nou ka dim kiyès bri bal sa ki te pete a èske nou ka dim si se Alpha oubyen si se Ricky oubyen yon polisye ki tap swiv sèn nan ki te arive tire sou Alpha. Daprè mwen menm, mwen pa kwè se te Alpha ki tire Chantal. Nou menm nap banm yon ide. Nou wè jan nap konstate l lan, epi m ka di kòmsi m ka konsidere sa kòm yon lougawou ki rele Alpha. E lap koute nan telefòn kijan Alpha pral fè kadav Chantal. Daprè mwen menm, bon, banm kite nou swiv pou n plis ka enfòme nou de sa kap pase nan videyo a. Dakò, ann ale, tchaw! Enben oke, pou pi piti, ba l 6 bal nan tèt pou n ka si ke l mouri. Ale non, tire non pou m tande. Humm, Chantal mouri. La, Chantal pa ka pa mouri vre. Alo? Alo? Alpha? Alpha? Oh, epa Alpha voye m ale? Ta sanble se kadav la l pral jete k fè l voye m ale a. Talè m a retounen l apèl la. Bon, m resi fin a ras moun sa yo. M vann Ricky, m touye Eric, men m fè tire Chantal. M tou fin a ras moun sa yo on fwa. Mèsi a tout moun ki tap swiv video a, m espere ke nou abòne e nou pataje nou like nou kite yon kòmantè.